ap mache l ap fè jojo m santi m santi matris mwen ap souke. Tankou l rete konsa, lè m touche yon bò li fon bò, lè l touche yon lòt bò l fon lòt bò. M santi matris mwen ret konsa epi l ap souke, fò m al lopital pou bagay sa. Ayè m pral jere wi, paske matris mwen pa ka ap souke konsa. Wa di se lè w mete, lè w pran yon bokal epi w mete yon wòch ladan epi w ap souke l, konsa matris mwen ye. Yo wè si e pa kèk bagay twò long ou foure ladan li. Non, m te al wè doktè dènyèman, men pa pou do. Paske bòbòt mwen gen yon pakèt travay. Paske konnen chak semèn fò m ale, m ale pa pou pati sa m ale, m ale pou yon lòt travay. Men genlè se semèn sa m kòmanse santi matris la ap souke a wi. M pral, m ap tounen wi, m ap tounen nan semèn k ap vini. M ap tounen paske matris mwen pa ka souke konsa. Men se lè w baye ou santi matris ou vibre. Lè m baye m santi gon bagay ki fè m mal nan lonbrik mwen konekte a matris mwen. Ah, tou bon dò twò laj. An dò twò laj. Lè m baye l fè m sa. Lè m estène, ou lè m estène mwen nwa. Èske w konn bay tèt ou kout pren, kout pren nan tèt bagay pou evalye longè tou a? Ah pitit m bay tèt mwen kalòt, m bay tèt mwen kout pren, m fè tout sa yo, kaka voye nèt. Ou fè ti Baltazò tou. Ah tout bagay, tout bagay nèt. Pè Jojo wè Men fò al wè doktè rapid. dènye rès la m vle lage l nan men w Pè Jojo, m vle ba w dènye rès. Kòmsi e men menm pou banm dènye rès la, m pap pran l. Oh, konprann la, konprann la. Woy! M pap pran l. Ou mèt sere l. Dènye rès nan men w Pè Jojo. Sere l wa bay, ou pa konn Djala, chofè si di l bay Djala. Djala kot Djala twò lwen. Djala voye kot li a, Djala twò lwen. Ou mèt bay Djala la fè sa l te, la fò sa l te fè Dora. Ou konnen, banm di w bagay ki senp. De kòk sa yo diferan wi. Kòk ou menm li fon bòl kochi, pa Djala li long epi tou l pandje desann. Ay di l ap chache kwen. Non, men men pwa la, m pa nan Djala.